Hello hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. Nan videyo jodi a nou pral pale, videyo jodi a se yon VR katye, e nan videyo jodi a nou pral pale de chantè R&B R. Kelly ki riske pase tout vi l nan prizon pou yon kesyon d'agresyon seksyèl, de pedopònografi, de sèks seksyèl. So, jodi a nou pral wè ansanm ki kote akizasyon sa yo kòmanse e poukisa egzakteman li riske pase tout vi l nan prizon. So, si w panse ti videyo sa ap enterese w, ret branche. Nou tout konnen deja ke R. Kelly se yon gwo, gwo chantè R&B. Pa gen dout nan sa. Nou tout siman sonje tout siksè mizik I Believe I Can Fly la te fè. Men, jodi a, nou pa pral vrèman pale de karyè mizikal R. Kelly. Men nou pral pale plito de mòd de vi li te gen an deyò de mizik li te konn ap fè a e ki aktyèlman fè l ale nan prizon e fè l riske pase tout rès vi l nan prizon. Tout bagay sa kòmanse lòske an 1994, li marye avèk chantez Aaliyah, ki alepòk te genyen sèlman 15 an, alòske Kelly li menm li te genyen 27 an. Men, malchans pou yo, 1 an pli ta, sa vle di an 1995, gen yon magazin ki dekouvri ke Aaliyah te bay manti pou li te kapab marye a. Aaliyah te gen 15 an, donk li bay manti, li di ke li gen 18 an pou li te kapab marye. Donk, sou ak maryaj la, Aaliyah te gen 18 an. Donk, lòske magazin nan vin dekouvri sa e ke yo pibliye sa, donk, dikou, maryaj la te oblije anile, paske Aaliyah te minè. Donk, maryaj la kraze, epi sa fini la. Men, R. Kelly pa janm vle reponn, ni R. Kelly, ni Aaliyah, yo pa janm vle reponn okenn kesyon ki gen rapò ansanm avèk maryaj la. Chak lè yo poze yo kesyon èske yo ansanm, èske yo te marye vrèman, paske maryaj la te fèt sekrè, donk pa vrèman gen moun ki te konnen. Yo toujou elide kesyon an, ou di mwens, R. Kelly di w li pap janm gen konvèsasyon sa avèk okenn moun. Brèf, yo pa janm di sa, yo pa janm mansyone maryaj yo. Yo toujou di se de bon zanmi yo ye. E ke se tou sèlman sa ki gen antre yo. R. Kelly menm ekri yon otobiyografi kote l ap rakonte ke lè l te gen 8 an, te gen yon manm nan fanmi l ki te vyole l, blablabla. Men pa yon fwa li mansyone non Aaliyah nan otobiyografi sa. Lè yo poze l kesyon sou sa, li just di w se paske paran Aaliyah mande l pou l pa mansyone Aaliyah nan otobiyografi l la. Brèf, an 1996, kounye a, Tiffany Hawkins pote plent lajistis pou R. Kelly pou agresyon seksyèl li te sibi pandan l te nan yon relasyon ansanm avè l ki dire 3 zan. Alepòk, Tiffany te gen 15 an, epi R. Kelly li menm li te gen 24 an. Tiffany te mande 10 milyon de dola kòm dedomajman. Men yo pa t ba li tout kòb sa, yo te sèlman ba li 250 mil dola, epi afè lan te klase. Men R. Kelly pa janm, bon, li toujou nye akizasyon sa yo. Li pa janm di si l te fè sa vre ak si l pa t fè sa vre. Li toujou nye akizasyon, li just peye kòb la. Epi sa fini la. Epi an 2001 ankò gen yon stajyè ki pote plent pou li pou agresyon seksyèl ankò. Stajyè la di li te gen 17 an alepòk e ke R. Kelly te pran l kòm ti jwèt seksyèl li. Li te kontwole tout lavi l, sa vle di li l ap mande l, toujou bezwen konnen kote l prale, ki jan de zanmi li genyen, kiyès, kisa pou l mete sou li, ki lè pou l manje, kisa pou l manje, epi sitou ki lè pou l vin jwenn li pou l gen relasyon seksyèl ansanm avè l, alòske li te genyen 17 an sèlman. Men, istwa sa ankò li te regle alamyab, donk R. Kelly te peye ti dam nan yon sòm kòb ke pèsonn pa konnen jiskaprezan, epi sa te fini. Donk pèsonn pa konnen konbyen kòb li te bay ti dam nan, men case la close. Ant avril e me 2002, gen 2 lòt fi ankò ki pote plent pou R. Kelly pou menm bagay sa yo ankò. Premye a ki rele Patrice Jones deklare ke R. Kelly ansent li e fòse l avòte, alòske li te minè. Dezyèm nan ki rele Montana Woods deklare li menm ke Kelly te filme l pandan yo nan relasyon seksyèl, epi videyo sa vin tonbe nan men yon bann kontrebandye ki ap vann li. Men Kelly ankò, li peye 2 medam sa yo yon sòm kòb ke pèsonn pa konnen, e sitou li fè yo siyen yon kontra de non divulgation, sa vle di yon kontra ki fòse yo fè silans an kèlke sòt. E jiskaprezan, li toujou ap nye tout akizasyon sa yo, malgre l ap peye kòb pou medam yo fè silans, se sa m pa ka konprann. w ap nye akizasyon yo, kòmkwa ou inosan, alòske w ap pase pa anba, w ap peye moun yo, fè yo siyen kontra pou yo pa pale, epi blablabla. Ya! An jwen 2002, atò, lapolis Chicago arete R. Kelly paske yo resevwa yon videyo anonim kote li nan relasyon seksyèl ansanm avèk yon minè. Donk yo akize l de fabrikasyon de materyèl pedopònografik, de sèks oral, eksetera. Antou li te genyen 21 akizasyon sou do l. Men li te libere sou kosyon, li te peye 750 mil dola konsa, epi yo te libere l. Epi 6 an pli ta, lè li pase devan jij pou l reponn de zak li, jij la libere l paske yo jije li pa koupab, paske yo pa gen mwayen pou yo pa gen prèv, dizon, e pa gen mwayen pou yo verifye ke tifi ki sou videyo a, li minè vrèman. Piske pa gen anyen ki pwouve ke ti dam nan ki nan videyo a, li te minè alepòk, donk, yo libere l. E malgre sa, kòmsi nan tout entèvyou ke li pase, nan tout konvèsasyon li genyen, tout kote li pase, li toujou ap di ke li pa koupab, e ke li pa konnen poukisa moun yo ap achane dèyè l konsa, e ke li pa prè pou l pèdi karyè l, li pa prè pou l pèdi vi l, paske gen bon moun k ap pote plent pou li. Bla, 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 li toujou nye tout akizasyon sa yo, li toujou soutni ke li inosan, ke li pa koupab. E pandan se tan, karyè mizikal li ap fonksyone nòmalman, sa vle di, li nan toune, l ap fè konsè, l ap sòti albòm. Brèf, l ap mennen vi l nòmalman. Malgre tout akizasyon sa yo sou do l, malgre tout plent sa yo ap pote pou li, li just ap fè mizik li nòmalman. Jiskaske li sòti yon albòm e ke albòm sa ankò te nomine nan yon awards, m pa sonje nan ki awards, men albòm sa te nomine, sa te fè anpil pale anpil, anpil kritik pou yon moun konsa gen tout akizasyon sa yo sou do l, tout bagay sa yo sou do l. Epi pou y ap nomine l pou awards, bagay sa yo. Brèf, an 2004, lapolis Florida arete R. Kelly pou pwodiksyon de kontni pònografik, paske nan premye ankèt la, yo te sezi yon kamera pou li, e ke nan kamera sa yo jwenn yon pakèt videyo. Sa vle di li te, nan, a chak relasyon seksyèl li genyen, li te toujou filme tèt li. Donk yo jwenn yon pakèt, pakèt videyo kote li gen relasyon ansanm avèk minè, bagay sa yo. Brèf, yo te libere l ankò fwa sa paske jij la te estime ke sa pa ase pou yo kenbe yon moun nan prizon e ke pa gen okenn prèv ke moun ki sou videyo yo, yo pa t konsantan e ke yo minè. An jiyè 2017, atò, BuzzFeed pibliye yon rapò men longè kote li detaye ke R. Kelly te pyeje 6 fi anndan lakay li nan yon sòt de kilt seksyèl. Selon atik la, se yon seri medam ki vin mande R. Kelly èd pou karyè mizikal yo. Epi li pran, bon, depi l renmen w, li pran pòz l ap ede w, bagay sa yo. Epi se konsa, peti a peti, li vin pran kontwòl lavi medam yo. Sa vle di li fè yo rete lakay yo, yo pa janm sòti, pa janm kite yo sòti, se li ki pou di yo sa pou yo manje, kòman pou yo abiye. Li sezi telefòn yo, sa vle di yo pa ka kontakte okenn zanmi, okenn fanmi. E sitou se li menm ki pou di w kòman pou vin jwenn li nan chanm li, pou vin gen relasyon ansanm avè l, byen si. M pa konprann mòd kreyòl m ap pale a la menm. Brèf, m oblije itilize de mo ki pa twò kri, paske w konnen e pou YouTube m ap fè videyo a. Brèf, donk se li menm ki pou di w ki rad pou met sou li pou vin jwenn li nan chanm li. E sitou, li toujou, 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 toujou filme tout relasyon li genyen yo. Men, lè atik la sòti a, li deklare ke li pa t janm fòse medam yo rete. Donk, li dakò ke medam yo te lakay li e ke li pa t vle yo sòti, li pa t vle yo fè anyen ke li pa dakò. Men, li di se pa, li pa t janm te fòse medam yo rete, se medam yo ki te vle rete. Donk, yo rete, se pa janm li menm ki te fòse yo rete. Jiskaske vrèman vre gen youn nan medam yo ki rele TMZ nan apèl videyo pou li deklare ke se vre li te rete lakay R. Kelly, li te gen relasyon avèk R. Kelly, men li te konsantan. Sa vle di se pa t janm fòse yo te fòse l rete, se pa menase yo te menase l pou l te rete, an kèlke sòt, se li menm ki te vle rete. Men, li, kòmsi l ap ensiste pou l di, oh, se pa lavaj sèvo ke mwen sibi, se pa fòse yo fòse m di sa, se pa peye yo peye m pou m di sa, se paske m wè twòp akizasyon sou li, e ke mwen menm, kòm mwen te nan medam yo, epi blablabla, li di ke se pa fòse yo te fòse l, e ke se li menm ki te vle rete. Sepandan, ant 2017 a 2018, repòtaj BuzzFeed la ensite anpil viktim yo pale. Donk, gen anpil nan medam yo ki pale nan yon entèvyou ke BBC reyalize avèk tout viktim yo. Donk, gen anpil medam ki te nan sèk entim nan ki rakonte tout sa R. Kelly te fè yo sibi, ki lache kè yo, ki rakonte tout sa R. Kelly te konn fè yo sibi. Men jiskaprezan, R. Kelly toujou, sa vle di depi an 1996 jiska 2018 lan, li toujou nye tout akizasyon sa yo. Li toujou di se manti y ap fè sou li, se karyè l yo bezwen kraze, se vi l yo bezwen detwi, blablabla, blablabla. Donk li inosan, donk tout sa y ap di l fè yo, li pa janm fè yo, li pa janm fè yo vre, se manti y ap fè sou li e ke li pa koupab. Men de jou an jou, viktim yo ap ogmante, temwanyaj yo ap ogmante, malgre sa li toujou ap di li pa koupab. Donk, antre mwen menm avè w, on sait lire entre les lignes. An 2018, gen yon kanpay ki rele Mute R. Kelly ki lanse pou kòmsi bòykote tout mizik R. Kelly, tout karyè mizikal R. Kelly. Sa vle di, y ap mande pou tout mezon disk yo retire R. Kelly nan afè yo, sa vle di pou tout, anfèt, pou tout karyè mizikal li sou mute, an kèlke sòt. Sa vle di tout moun ki te konn vann biyè, tout pwodiktè ki te konn òganize toune l yo pou yo ba l vag, tout moun ki te konn vann biyè pou konsè l yo pou yo ba l vag. Donk, menm platfòm streaming yo, yo te mande pou retire tout mizik yo sou li, tankou Spotify, Pandora, tout bagay sa yo pou yo retire mizik yo sou li. Donk, non, pandan yon ti tan sa te mache. Kanpay la te tèlman pwisan ke pandan yon ti tan sa te mache. Men apre sa, yo remete mizik yo ankò. Donk li jis kontinye ap fè mizik li, ap fè toune l, fè konsè l. Epi, vwala. E sa ki parèt biza, se ke nan menm epòk sa, nan menm moman sa, pandan kanpay Mute R. Kelly a, ni avoka l la, ni ajan piblisitè li an, ni asistan pèsonèl li an, yo tout demisyone an menm tan. E nan menm epòk la ankò gen yon ex li ki deklare ke R. Kelly te ba li yon MST entansyonèlman. Men li menm pandan tout tan sa yo, li toujou di se manti y ap fè sou li, li toujou nye tout akizasyon sa. Li di li pa janm dakò ke menm yon fwa, sa vle di nan tout viktim sa yo ki vin temwanye, li pa janm dakò ke yon fwa li te koupab. Brèf, li toujou ap di l inosan. Ah, e ke se manti y ap fè sou li. An 2019, se lè sa dokimantè Surviving R. Kelly an soti. Nou tout konnen ki tole dokimantè sa te fè. E se lè sa kòmsi anpil moun ap vin konprann anpil bagay. Se lè sa tou mwen menm m ap vin konprann egzakteman kòman bagay la te ye, kòman, paske gen anpil viktim ki temwanye, kòmsi ou wè gen paran k ap temwanye, kòmsi paran medam ki te nan sèk entim yo, sa vle di yo sezi telefòn yo, sa vle di yo pa gen kontak avèk fanmi yo, fanmi yo panse se disparèt yo disparèt. Brèf, li vrèman, se yon dokimantè ki vrèman pwanyan e ki ap vrèman fè w konprann jiskou bagay sèk entim sa, sèk seksyèl sa, li te rive. E se nan dokimantè sa w ap konprann tou ke se tout yon rezo ki dèyè bagay sa, se pa R. Kelly pou kont li. Donk tout moun ki te bò kote li yo te konnen de l. Sa vle di asistan l, anfèt, tout moun ki t ap travay pou li yo te konn ede l nan yon sans, avoka l yo, sa vle di avoka l yo toujou ap bat pou tout sa l ap fè yo e ke li gen, kòman m ta ka di sa? Li gen yon kouvèti legal, bagay sa yo. Donk li toujou, li pa t pou kont li. Se te tout yon rezo ki te dèyè bagay sa. Gen menm direktè de toune lan ki deklare ke bon, se paske yo t ap travay pou li, donk tout sa l te mande yo, yo te oblije fè l. Donk se li ki te patwon yo, donk yo te travay au goût du maître. Donk tout sa patwon an mande yo fè, yo te oblije fè. 2 semèn aprè dokimantè lan soti, mezon disk lan koupe kontra ansanm avèk R. Kelly e tout konsè li te genyen Ozetazini avèk Nouvèl Zeland yo, yo tout anile. An fevriye 2019, gen yon avoka ki rele Michael Avenatti ki resevwa yon videyo kote R. Kelly nan yon relasyon seksyèl avèk yon minè. Ti dam nan te genyen 14 an alepòk. Donk yo te vin arete l pou abi seksyèl kriminèl agrave. Donk li te genyen 10 chèf dakizasyon sou do l. E pandan ankèt la, yo jwenn li koupab ankò de 11 lòt chèf dakizasyon pou abi seksyèl sou yon minè pandan li te genyen de 13 jiska 16 an. Demwazèl sa te temwanye nan dokimantè Surviving R. Kelly a, e li te deklare ke R. Kelly te toujou fòse l, oudimwens menase l pou l gen relasyon ansanm avè l. E li te deklare tou, sa ki enteresan, ke se pandan pwosè an 2008 lan, sa vle di pandan pwosè pedopònografi R. Kelly an, se lè sa nan pote sipò l antanke fanatik, pote sipò l bay R. Kelly, se lè sa li rankontre R. Kelly, epi se lè sa tou li vin an kèlke sòt rantre nan team nan. Sa vle di R. Kelly vin abize l seksyèlman. An jiyè 2019, li gen 2 akizasyon sou li ankò ki soti New York, ki soti Brooklyn nan New York, epi yon lòt ki soti Illinois. Premye a ki soti Illinois se pou trafik seksyèl. Sa vle di, li te gen yon rezo ki te konn rekrite jèn fi, prepare yo, prepare yo, m pa konnen nan ki fason, epi fè yo travèse eta a, sa vle di fè yo vwayaje, transpòte yo a dè fen seksyèl. Dezyèm nan li menm, se paske li te detwi yon pakèt prèv, sa vle di li antrave ankèt la, li detwi yon pakèt prèv, e sitou, li t al eseye achte, oudimwens li t al achte kèk temwen pou anpeche yo vin temwanye nan tribinal la. Donk, fwa sa ankò, li plede non koupab, sa vle di li di li inosan, se manti y ap fè sou li, ke tout bagay sa yo, li pa koupab de yo. Li mande pou yo libere l sou kosyon, kòm dabitid. Men fwa sa, jij lan deside ke li p ap libere l sou kosyon paske li panse misye ka pwofite pou l tou sove, oudimwens li ka al eseye achte temwen ankò oubyen fè yo menas pou redwi yo o silans. Donk, yo prefere kenbe l nan prizon an, yo pa libere l sou kosyon, li rete nan prizon an pou l tann jijman l. E nan menm moman sa ankò, gen eta Minnesota ki pote plent pou li pou pwostitisyon ankò. Donk, sa vin fè li annafè avèk, apa de tout viktim sa yo k ap pote plent pou li an, sa vin fè li annafè avèk 3 eta ameriken. Sa vle di gen 3 eta ameriken ki pote plent kont li pou de kesyon seksyèl. Pwosè a te gen pou l fèt an mas 2020, men yo repòte l pou 6 mwa. Sa vle di out 2020. E pandan se tan, lapolis sezi yon pakèt kamera, telefòn, laptop, yo te sere anndan yon antrepo kote yo mete materyèl de toune, al di yo sere yo yon kote, m pa wè kote y al sere yo la, nan yon antrepo kote yo dispoze materyèl de toune. Men lapolis mete men sou yo e yo jwenn yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bagay ki konpwomèt ka R. Kelly. E antretan ankò gen yon lòt viktim ki vin ajoute sou lis la. E malgre tou li still ap plede non koupab. Li still ap di ke li inosan, li menm fè entèvyou, fè ah, li toujou ap di ke se manti y ap fè sou li, ke li pa koupab de tout sa yo akize l yo. An out 2020, gen 3 asosye R. Kelly ke yo arete paske yo t al eseye entimide, arsele, yo ta menm eseye peye kèk nan temwen yo pou anpeche yo vin temwanye. Lapolis deklare ke gen youn nan temwen yo ke yo pwopoze 500 000 dola, gen yon lòt yo boule machin li, epi gen yon lòt yo menase l pou yo pibliye foto toutouni l, si toutfwa li ale temwanye. Men, R. Kelly deklare ke li pa gen anyen pou l wè avèk bagay sa yo, se vre moun yo se asosye l, men li pa gen anyen pou l wè avèk sa ki pase a, donk li pa gen pou l peye pou sa. Men ni sa ki te boule machin ex Kelly a, ni sa ki te al eseye ofri lajan, tout deklare ke yo koupab. Donk, yo pran prizon poutèt sa. Epi nan fen mwa out la, gen yon prizonye ki atake R. Kelly pandan l nan prizon an. Donk, avoka R. Kelly yo pwofite ensidan sa pou yo tou, pou yo remande libète sou kosyon ankò. Men malerezman, yo pa ba yo l pou menm rezon sa m te mansyone avan yo. Yo pa ba yo l, yo jis pran lòt prizonye sa ki te atake l la, yo transfere l nan yon lòt prizon, epi yo transfere l nan yon lòt prizon, epi yo ba li prizon avi. Men R. Kelly li menm, yo pa ba l libète sou kosyon an, li toujou rete an detansyon pwovizwa. An out 2021 ki sot pase a la, nan dènye odyans pwosè R. Kelly an, se premye fwa R. Kelly deklare ke li te gen yon relasyon avèk Aaliyah efektivman. Sa vle di bagay ki pase depi an 94 la ap nye jiskan 2021 an wi. Se an out ki sot pase a la li resi, li resi di wi li te gen yon relasyon ansanm avèk Aaliyah. Yo pa site non Aaliyah non, yo di w viktim nimewo 1. Sa vle di, sa vle di se te premye vik, Aaliyah se te premye viktim nan. Donk se lè sa li resi deklare ke vrèman vre li te gen yon relasyon ansanm avèk Aaliyah. Li riske pase antre 10 a 140 an nan prizon. Donk, tout rès vi l, li riske pase nan prizon. Donk, aktyèlman, li genyen 54 an. E li menase kòmsi pou li bay kèk non moun ki te nan rezo a ansanm avè l la, paske li di ke li pa t pou kont li, jan m te di nou an, se tout yon rezo, donk gen yon pakèt lòt moun, gen yon pakèt lòt gwo moun nan bagay la. Donk, li di ke pou yo ka redui pèn li an, l ap site non kèk moun ki te nan rezo a ansanm avè l. Donk, m espere ke avèk videyo sa nou vrèman konnen egzakteman kisa ki ap pase nan lavi R. Kelly, ki fè ke li riske pase tout rès vi l nan prizon an. Pa ezite di m kisa nou panse de tout istwa sa nan kòmantè a, pa ezite ban m avi pa nou. Gen moun ki ap di ke yo sipoze dekante chanteur lan ansanm avèk moun nan. e ke yo pa t sipoze retire. Sitou YouTube efase tout chèn ofisyèl li yo, tout platfòm streaming yo retire tout mizik li yo. Sa vle di, aktyèlman pa gen ankenn kote ou ka jwenn yon mizik R. Kelly, paske ankenn moun pa deside distribiye mizik li. Gen moun k ap di w non, yo pa sipoze fè sa, yo sipoze dekante atis lan de moun nan. Men non, ni atis lan ni moun nan se menm bagay la. Sèlman se yon pedofil, yon predatè seksyèl ki gen yon bèl vwa. That's it, rien de plus. Donk, zafè n ap di m dekante chantè lan, dekante atis lan de pedofil la, m pa nan bagay sa. Se menm moun nan, se yon sèl moun nan. Sèlman li just gen yon bèl vwa, li just konn chante. Epi, se tou. Donk, pa ezite di m kisa nou panse de tout istwa sa. Ban m avi pa nou nan kòmantè a, m ap tann nou. E sitou, pa bliye abone a chanèl la si w poko fè sa. E sur ce, m ap di nou bye bye, à la prochaine pou yon lòt ti videyo.